Mesye, ban m fè nou fè yon ti remak pou nou maten an. Monchè, la parole de Dieu, li eksplike yon bagay. M ap chèche, gade m bliye pasaj la, mesye. Si m kòmanse granmoun vre. Li di ke tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés. Alò, m ap pote yon ti atansyon soutni sou konsève pou nou. M mande pou tout nèg anndan APC konsève levanjil, wè, anndan nou pou anndan n pa gate. Mesye koute byen, nèg ki de prè k de lwen yo, lè yo di ke tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés, se levanjil pou stoke anndan w, pou ke nanm ou pa gate, pou ke kò w pa gate, pou ke lespri w pa gate. Se kòmsi w vin devni yon pwason, ou konsève sèl la anndan w pou ke vè ou pa pran vè. Konprann? Donk, stoke la parole de Dieu epi la bonne parole. Mesye, piga nou nan dan griyen avèk moun k ap viv nan salte. Mesye frè yo. Mesye, piga nou nan dan griyen avèk moun nou wè k kite levanjil. Pa nan dan griyen avèk moun konsa. Mesye frè m yo, pa jwe avèk moun nou wè k sou dan griyen, moun ki ka rann nou vin fetich nan levanjil. Pa nan dan griyen ak moun sa yo. Pa nan dan griyen avèk fòm moun sa yo. Paske nòmalman nou la pou nou priye, nou la pou nou sipòte lè fèb, men pa moun ki rejte levanjil. Moun nan konn anndan legliz li rejte levanjil. Verifye pou nou wè kote n ap met pye nou. Bondye beni nou.